Se pa yon istwa ki fasil a rakonte. Malgre ane pase, se pa sikatris, men blese a ki rete. Se pa yon mwatye nan vi m, se tout vi m ki gache. Li te pi gran pase m, zanmi paran m. Alepòk, m te konn ap rele l monnonk. 509. M te renmen lè m alèz, m pa t renmen met soutyen souvan, menm lè paran m konn voye m fè semèn kay monnonk mwen. M te kay mè, apèn ap kite primè. Premye fwa sa te pase, li te di m, silans, pa pale. Sa k ap pase a nòmal, se jwe n ap jwe. Men, pa di paran m anyen paske avè m y ap fache. M te gen 11 an, ti egare. Yon lòt fwa, yon lòt ane, lè m te premye wè règ mwen, paran m te tèlman strese, moun andeyò voye m kay monnonk mwen pou m pa t pale ak ti gason, pou m pa t ansent nan tantasyon. Men m pa t janm pale, yo pa t konnen si yo t ap voye m sou chimen penitans mwen. Se pa t janm yonn ni de fwa, li konn fè yon nwit konsa e se pa t janm yon chwa. Pou mwen, se pa t janm yon vi, se pa t sa m te chwazi. Li te ofri m tout sa m bezwen, men l te pran tout sa k nan mwen, tout sa k nan mwen. E lè m te kòmanse grandi, m vle pale, menas met pye. Malgre tou, m te deside di paran m, men yo pa t kwè m, paske se te li. Yon hit 509. Paske se te li, yo pa t kwè m. Malgre m te pitit yo, yo pa t wè m. Petèt se te lakoz lasosyete, men yo detwi m, gache vi m. Se pa t sa m te vle. E lè koze a eklate, se mwen yo te kondane. Se paske w te fè twòp tan avè l, se paske w pa t met soutyen, se paske w te gade l twòp, se paske w te rete bò kote l, kidonk, se paske m te aji an bouzen ki fè l te mete men sou mwen. Se paske si ou pa vle, ou pa fanm. Se paske si ou pa fè l, se paske ou pa gen nanm. Poutan, si m pa t pale, se paske yo te fè l konfyans. Si m pa t pale, se paske lasosyete pa t ap ban m chans. Poutan, konbyen nan nou k ap soufri pou ofri paran n yon vi? Konbyen nan nou ki chwazi mennen move vi? Konbyen nan nou ki pa ka pale? Konbyen nan nou ki konn di nou pa vle? Pa gen moun ki la pou nou lè nou pèdi nanm nou. Souvan yo di se nou ki lakòz gason gen sang tou. Men e nou? Èske n fèt sèlman pou aksepte? Èske n fèt sèlman pou yo jije n? Si jodi a se mwen yo rele sou bawo, se paske malgre aksyon l yo konsidere l kòm yon ewo. Si jodi a, malgre se mwen ki te sibi, se mwen ki sou ban kondane. M pa regrèt aksyon m te poze pou m te ka sove lavi m paske pèsonn pa t ap fè l pou mwen. Si lè m pale, se mwen ki kondane, non, lè m aji pou kont mwen, pa kondane m.